Oh, m resi rive, men jou an. Madanm, kote w pral la? Nan syèl la m ap antre wi. Nan paradi wi. Nan paradi w ap antre? Wi. Talè. Moun pa antre isi a konsa. Fò m gad si non w la anvan. Madam, non pa la. Non, tcheke ankò. Ou genlè ban m pyès mwen. Kòrèk se mwen. 6 pou 6 se mwen. Vè demi se mwen. M pa gen tan menm, mari m manke kite m pou m bagay sa. Mache priye a moun. Tout gade, tout bagay se mwen menm. Depi w parèt yon kote w di sè Lendi ap di w yo konn kiyès mwen ye. Tcheke ankò. Sè Lendi, ou pa la pou pi rèd. Non, nou malonèt. Nou malonèt. Sa vle di tout sa m ap fè anba la nou konnen m p ap sove. Pa gen nou youn ki soufle m sa. Si nou te di m m pa t ap antre la, nou konn valè bagay m gen pou m te fè anba a. Nou pa di m sa. Pa egzanp, kisa w te gen pou fè anba a? Valè moun m gen pou m frennen anba a, m t ap kòmanse ak bòs mwen an. M t ap frennen sa. Pil moun legliz yo k ap pase sou mwen, chak y achte yon bagay ki gen valè m pa gen, m t ap boule yo. Hein? Pastè magouy anba k ap vòlè yo, m t ap bat yo. Hein? M gen anpil bagay m te ka fè anba a. Hein? Gade m ale nan tiktak, tout moun se bikini, toutouni, toutouni. M te ka fè youn tou, m gen bikini tou pou m te monte paj mwen, m te ka fè youn. Men m pa ka fè l paske se moun legliz mwen, m konnen y ap bagay. Y ap pral pale. Epi m konnen papa m p ap dakò. Apre ankò, pil desanm sot pase, tout kote se bal, tout kote se bal. Harmonik ap jwe, T-Vice ap jwe. Bon, tout dèyè lakay la gen fèt, tout moun se lala Mandela. M pa ka soti paske m konnen y ap bare m. E ni tou, papa m p ap dakò. M rete la, ak gwo vye rad sou mwen, m ap priye. Kounye a, jodi a w ap di m p ap antre? Ou te gen Bib la nan men w, ou te gen tout deskripsyon kòman pou w te viv ak kòman pou pa t viv. So, sa vle di ou pa t fè volonte Papa a, ou p ap ka rantre. Sa vle di lajè, valè pil fèy nan Bib sa yo la, fò tout ta la. Fò m ka antre nan tout. E pil moun k ap mache temwanye, k ap di, bon, Jezi di yo, Jezi di yo dat la. Poukisa nou pa t ka vin di m tou? Nou pa t ka vin di m, m pa konn dòmi tou, m pa konn fè revelasyon, nou pa ka fè m fè revelasyon, vin di m tou, pou m oblije li tout Bib la pou m konn sa pou m fè? Hein? Sa vle di tout pil moun sa yo k ap antre la, tout fè volonte Papa a. Wi, tout moun. Tout ansyen vòlè sa yo mwen k ap pase la. Wi, yo fè volonte. Talè, sa pa Joal? Wi, sa se Joal, wi. Ah, menm nan syèl la gen patipri? Sa w ye, Ayisyen w ye? Èske se Ayisyen w ye? Paske m konnen Ayisyen toujou nan vòlè. Di m, sa w ye Ayisyen? Hein? M ap kite m ap. Lapè Bondye avè nou. Bondye beni nou. Ebyen nou lòt fwa ankò n ap di Bondye nou mèsi ki ban nou gras jiske nan moman n ap pale a la nou la toujou. Senyè a pa li pa neglije nou. Nou wè nou wè l pa neglije nou. Paske si Bondye ta neglije nou, si Bondye ta neglije yon moun, kouman l t ap ka fè viv? Si Bondye ta di l ap kache fas li pou yon moun, ne serait-ce que quelques secondes, kòman w t ap fè? Non, Senyè a, li akonpanye nou jouk nan moman n ap pale a la, nou di l mèsi anpil. E tout glwa a se pou li li ye. E n ap ba li l. E nou ta renmen an mezi pou nou ba l Bondye glwa li merite a san melanj, san distraksyon. Li ban nou opòtinite ankò, nou ka pale, nou ka pataje ansanm lapawòl, se sa nou pral fè. Nan, nou pral fè yon lekti pou nan 1 Jan 3, vèsè 2 e 3. Mes bien-aimés, nous sommes dès à présent enfants de Dieu. Et ce que nous serons n'a pas encore été manifesté. Mais nous savons que, quand il paraîtra, nous serons semblables à lui, parce que nous le verrons tel qu'il est. Et quiconque a cette espérance en lui se purifie soi-même comme lui aussi est pur. Mezanmi, koulye a, nou se moun, nou se pitit Bondye. Nou poko konnen egzakteman sa nou pral tounen. Men, nou konnen lè Kris la va parèt, nou pral tounen tankou l, paske nou pral wè l jan l ye a. Tout moun ki gen espwa sa a nan kè yo ap kenbe kò yo pou yo pa fè sa ki mal, tankou Jezi te kenbe kò l pou l pa t fè sa ki mal. Aswè a nou pral pale de fos esperans. Fos esperans, paske esperans son gwo bagay. Nan lavi nou, esperans son gwo bagay. Jounen jodi a, li plis ke enpòtan pou nou fon ti chita sou esperans kretyen an. Esperans kretyen an. Kisa esperans kretyen an ye? Sa esperans kretyen an ye? Ebyen, pi gwo esperans kretyen an l ap nouri, se pou l wè ak Jezi fas a fas. Daprè 1 Korentyen 15 vèsè 20, Jezikri antanke resisite dè mò, il est les prémices de ceux qui sont morts. Kisa sa vle di? Sa vle di, menm jan Jezi te leve soti vivan nan lanmò, nou menm tou, nou gen pou n leve soti vivan nan lanmò. Sa trè enpòtan, wi. Li trè enpòtan, sitou pou moun ki aspire al rankontre Jezi. A, si w gen nan tèt ou, si w gen lide w pou al rankontre Jezi, sa m ap di la enpòtan. Si Jezikri, li menm ki se diven modèl nou, li te oblije bay moun pa l yo prèv ke li vrèman resisite, byen avan l te monte definitivman nan syèl, pou l te ka al resevwa laglwa pou yo. Enben, si l te fè sa, se pou l te ka ban nou egzanp, pou l te ka montre nou ke tout moun ki di li pral nan syèl, enben moun sa a tou, li dwe bay prèv ke li se yon moun ki resisite espirityèlman. Se gwo bagay k ap di la a, wi. Lè Jezi Kris te resisite soti nan lanmò, li te bay prèv ke l resisite. Li te fè sa pou l te kapab ban nou egzanp nou menm jodi a. Si nou di nou pral nan laglwa ansanm ak Jezi Kris, fò nou bay prèv tou ke nou menm, nou resisite espirityèlman. A! Espirityèlman, se pou nou bay prèv ke nou resisite pandan n ap tann jou pou nou ka wè Sovè a fas a fas. Byen avan nou wè le Seyè fas a fas, se pou nou viv espirityèlman epi pou nou bay prèv la. Kisa sa vle di? Bay prèv rezireksyon espirityèl. Sa sa vle di? Bay prèv rezireksyon espirityèl. 2 Korentyen 5 vèsè 17 di, si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo koulye a. Nou kapab remake, se yon remak nou tout ka fè. Legliz plen moun. Pandan legliz plen moun nan, men nou gen enpresyon ke anpil moun pa tonbe sou pasaj sa a. Anvan n tonbe sou pasaj sa a, li enpòtan pou nou remake, legliz kretyèn nan, aspirasyon l se wè Kris. E se sa nou chante fyè, nou fyè pou n ap di, Oui, dans ta magnificence, je te verrai, divin Roi, pour toujours en ta présence, je serai semblable à toi. Sa se yon bèl kantik. Paske se sa ki aspirasyon nou. Kantik la bèl, se vre. Men, kisa 1 Jan 3 vèsè 3 di? 1 Jan 3 vèsè 3, kisa l di? Li di, tout moun ki gen espwa sa a nan kè yo ap kenbe kò yo pou yo pa fè sa ki mal, tankou Jezi te kenbe kò l pou l pa t fè sa ki mal. Ha! Talè nou t ap pale de bay prèv espirityèl. Fò w bay prèv ke w resisite espirityèlman. Fò w bay prèv. Ok. Kòman sa fè posib? Kòman sa posib pou bay prèv espirityèl? Enben, yon moun ki vin jwenn Jezi. Tande byen, yon moun ki vin jwenn Jezi, menm kote a Lespri Bondye repoze sou li. Ou kwè n tande sa m di la a? Imedyatman yon moun aksepte Jezi kòm Mèt li ak Senyè l, sa k pase? Lespri Bondye repoze sou li. E se avèk Lespri sa a Bondye kominike ak timoun li yo. Pa bliye sa non. Se avèk Lespri sa a Bondye kominike avèk timoun li yo. Paske Bondye se Lespri li ye. Li mete Lespri l nan nou pou nou ka kominike avè l. Paske nou menm nou pa sèlman matyè. Ok, nou pa sèlman matyè. Ok. Lesentespri sèvi avèk apot Pòl pou li anseye nou sa nou pral di w la. Kisa apot Pòl, kisa Bondye, Sentespri bay Pòl pou nou? Women 8, vèsè 16. Li di, Lespri li menm rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Lespri Bondye nan lavi kretyen an se yon mak ki di li se pou Bondye. Èske n tande sa m di la a? Lespri Bondye nan lavi kretyen an se yon mak ki di moun sa e pou Bondye li ye. Women 8 vèsè 9. Kisa Women 8 vèsè 9 di? Men sa l di. Si yon moun pa gen lespri Kris la nan li, li pa pou Kris la. Nou tande sa? Si yon moun pa gen lespri Kris la nan li, sa k pase? Li pa pou Kris la. Esperans n ap pale w la la, se yon vèti. Frè sè yo pa yo di, c'est une vertu théologale. An palan de vèti teyologal, gen 3 vèti teyologal. Ou gen lesperans, ou genyen lafwa, ou gen lamou. 3 vèti sa yo, ki sa k fè yo di se vèti teyologal yo ye? Se nan Bondye yo jwenn toule 3. E ke kretyen an pa ka viv san 3 bagay sa yo. Ou pa ka di m se kretyen ou ye, espwa w se pa nan Bondye ou mete l, lafwa w se pa nan Bondye ou mete l, epi renmen w ap egzèse a pa nan Bondye w ap egzèse l. Se sa k fè yo di, lesperans se youn nan vèti teyologal. E se sa ou pral wè nan 1 Korentyen 13 vèsè 13. Nan 1 Korentyen 13 vèsè 13, apot Pòl fè yon gwo deklarasyon. Li di nan tout sa w tande nan lavi kretyen an gen 3 bagay. Se lesperans, se lafwa, se lamou. Men apot Pòl di yon lòt bagay, li di, pami 3 bagay sa yo gen youn ki pi gran. Se lamou. Ou konn sa k fè l di sa? Ebyen, ki sa k fè se lamou ki pi gran? Sa k fè se lamou ki pi gran? Pandan nou sou tè a la a, nou poko wè Jezi, nou bezwen esperans. Pandan nou sou tè a, nou poko wè Jezi, nou bezwen lafwa. Men imedyatman ke nou wè Jezi, esperans p ap travay ankò, lafwa p ap travay ankò, se nan lamou ke w pral sèvi Bondye. A! Sa vle di ke esperans sa n ap pale w la, Kretyen an pa ka viv san li. Èske n dakò ak sa m di la a? Antanke vèti teyologal, esperans lan kretyen an pa ka viv nan li. Se nan Bondye esperans kretyen an dwe ye. Se nan Bondye lafwa kretyen an dwe ye. Se nan Bondye lanmou kretyen an dwe chita. Nou tande sa? Gen yon rapèl ki enpòtan anpil apot Pòl fè nou nan Women 8, 24. Tande wi. Nan Women 8 chapit 24, kisa apot Pòl di? Apot Pòl di, nou, c'est en espérance que nous sommes sauvés. Ou tande? C'est en espérance que nous sommes sauvés. Or, l'espérance qu'on voit n'est plus espérance. Sa sa vle di? Sa sa vle di c'est en espérance que nous sommes sauvés? Jodi a, si m mande w si w sove, w ap di m ou sove. Men èske w nan syèl deja? Non, ou poko nan syèl. E piske w poko nan syèl, sa k ka pase? Nenpòt malè ka rive w. Poukisa? Paske se nan kò sa a w ap viv. Kisa kò sa a bay? Dezagreman kò sa a bay. Kò sa a pa gen anyen k serye nan kò sa a. Sa vle di ke toutotan ke se nan kò sa w ye, ou gen anpil goumen pou w goumen. Ou gen anpil veye pou w veye. Ah! Kò sa a, se yon kò peche li ye. Nou poko delivre anba kò sa a. Paske nou, lè nou delivre, n ap gen yon lòt kò k p ap ka peche. Men toutotan ke se nan vye kò sa a, yon kò ki ka blese, yon kò ki ka pran bal, yon kò nenpòt ti bagay ka detwi l, jodi a kretyen an li sove, apot Pòl di ke se nou sove, se an esperans ke nou sòm sove. E se sa k fè l di, lesperans kon vwa nè pli esperans. Si w te espere gen yon bagay epi w vin genyen l, èske w ap espere l ankò? Bon, ok. Esperans kon vwa nè pli esperans. Ok. Toutotan nou nan kò sa a, nou dwe veye sou li pou li pa mennen nou kote Bondye pa vle nou ale. A, se trè enpòtan wi. Ou pa ka di m ou se yon kretyen k sove e pandan ou di ou sove pou w bliye kò w. Ou pa ka sove pou w bliye kò w. Paske kò sa a, si w pa veye l, si w pa trete l di jan apot Pòl di a, l ap trennen w kote ke ou pa vle, kote Bondye p ap janm dakò ale. Se la l ap trennen w. Poukisa nou dwe veye sou kò nou? Ebyen, nou dwe veye sou kò nou paske pawòl Bondye di nan Galat 5, vèsè 17, La chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit, et l'esprit en a de contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudrez. Ha! Ah! Kò a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans Lespri Bondye a. Konsa tou, Lespri Bondye a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans kò a. Se de bagay ki pa mache ansanm menm. Nou konprann sa k ap di la? Se sa k fè nou pa kapab fè sa nou vle. Note sa! Ou pa ka kretyen pou w di m w ap fè sa w vle. Poukisa ou pa ka fè sa w vle? Ou pa ka fè sa w vle. Nou toujou panse nou mèt tèt nou. Nou ka fè sa nou vle ak kò nou. Anpil moun panse konsa. Anpil moun legliz panse sa tou. Yo se mèt tèt yo, yo fè sa yo vle ak kò yo. Enben, yon moun ki gen esperans li nan Bondye, se pitit Bondye li ye. Li pa mèt tèt li ankò. Èske n tande sa? Yon moun ki met esperans li nan Bondye, li pa mèt tèt li ankò, se pou Bondye li ye. Se pou Bondye li ye. Sa vle di, piske l pa mèt tèt li ankò, enben, li pa ka fè sa l vle. Ah, li pa ka fè sa l vle. Sa pa gen, pa dwe gen diskisyon, nou pa dwe gen diskisyon sou li non. Lè yon moun ap viv pou l fè Bondye plezi, se Lespri Bondye k ap enfliyanse aksyon l wi. Èske n tande? Lè yon moun ap viv pou fè Bondye plezi, se Lespri Bondye ki enfliyanse aksyon moun nan. Gen de bagay, bon, nou pa bezwen se yon moun ki pou di nou ke l pa bon. Tande, Lesentespri ki nan yon moun, Lesentespri ki nan moun nan, gen anpil bagay, se li k ap anseye w yo wi. Lè w tande mesaj, se pa tout bagay ou tande nan yon mesaj. E se pa tout bagay w ap tande nan yon mesaj tou. Men nan relasyon ke w gen ak Bondye, Sentespri Bondye k ap mennen w lan, gen de bagay, se pa yon pastè k pral di w li, ou pa bezwen pa fè l. Ou pa bezwen se yon moun ki pou di w li pa fè l. Sentespri Bondye ki an amoni avèk Bondye, ki an amoni avè w la, depi w ap fè yon bagay ki pa selon la volonté de Dieu, Sentespri Bondye ap di w li. Sa ke, nou pa bezwen nan diskite a moun non. Pa bezwen ap diskite a moun. Depi yon moun se moun pa Bondye li ye, se Sentespri Bondye k ap klere l. Ok. Ou pa bezwen ap di, ki se de diskisyon m wè moun ap fè, ap fè diskisyon. Labib pa dakò vye diskisyon sa yo. Se Sentespri a ki limyè k ap klere moun. Si w kite Sentespri Bondye klere w, l ap montre w ki wout pou w pran. Pa gen manti nan sa mezanmi. Ok. 1 Jan 2 vèsè 15. Li di, N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Bon, sa pou Labib te di ankò la, mezanmi? Men Labib pale twò klè. Poukisa pou Labib pale klè konsa epi m ap fè diskisyon ak moun ankò? Depi w di se kretyen w ye, fò w bay prèv ke se kretyen w ye. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Jodi a, kòman fè yon moun k ap viv ki di espwa l se nan Bondye li ye, epi pou l ap viv daprè lide ki nan monn nan? Ou wè sa fè sans? Ou di se kretyen w ye, ou di w ap tann Jezi. Kot Jezi ye se la w prale. Epi tout lide mond lan met deyò, ou anbrase l. Ou mache menm jan avè yo, ou abiye menm jan avè yo, ou chante menm jan avè yo. A! Bon, ou pa bezwen fè diskisyon ak moun. Prèv rezireksyon espirityèl la, se nan jan w viv l ap soti. Rezireksyon espirityèl n ap pale w la, sa li, sa sa vle di rezireksyon espirityèl? Depi nan jaden Edenn nou, mesye dam yo te vin peche e ke nou eritye peche a, yo te mouri espirityèlman wi. E tout moun k ap viv san Bondye, yo se moun ki mouri espirityèlman wi. Ki lè ou vin resisite espirityèlman? Se lè ou vin renouwe kontak, relasyon avèk Lesenyè wi. Tout moun ki vin byen avèk Jezi, se yon moun ki resisite espirityèlman li ye wi. E kòman l pral bay prèv ke l resisite espirityèlman? Se nan vye aksyon l te konn ap fè epi l pa fè yo ankò wi. E sa k prèv espirityèl la wi. Alò, depi yon moun konvèti, moun pa wè sa? Oh! Ou pa ka konvèti pou moun pa wè sa, monchè. Èske yo ka, on lanp, yo ka limen on lanp pou yo mete l anba tab, anba kabann? E pa limyè a sou tab pou tout moun, pou l klere tout moun? Enben depi yon moun se ak Bondye l ap mache, moun p ap wè sa? Ah, alò, ou wè ou bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, al nan fè diskisyon ak moun? Ou pa bezwen sa. Prèv espirityèl moun nan, l ap parèt aklè pou tout moun wè se yon moun jodi a ki chanje e se yon moun k ap mache ak Bondye. Se sa k prèv espirityèl la. Nou tout te mouri nan Adan. Jodi a, si w vle resisite, se nan Jezikri pou w resisite. Prèv rezireksyon an, se pou nou bay li lè nou se moun k ap mache ak Bondye. Imedyatman nou resevwa Jezikri, nou vin gen yon lòt lavi. Ok, se lòt lavi a ki rezireksyon espirityèl la wi mezanmi. Se pa di pou n di nou gen esperans nan Bondye, se viv pou nou viv lavi nou dan la diferans. Èske n tande koze sa aswè a la a? Se pa di pou nou di nou gen esperans, o m kwè nan Bondye. Se pa di pou di w kwè nan Bondye. Se lavi w ap mennen an. Jan ou viv lavi w, ou pa viv jan tout moun ap viv li, ou viv selon la parole de Dieu, lè sa ou viv lavi w dans la différence. Si yon moun pa genyen sousi pou l viv dans la différence, epi malgre sa, li met nan tèt li l ap wè Sovè a fas a fas, sa se yon fos esperans. Èske nou wè sa k fos esperans lan? Fos esperans lan se ke Yon moun ka met nan tèt li, bon, mwen menm mwen se moun legliz, m al legliz, m pa janm rate sèvis. M toujou nan sèvis mwen, m toujou nan jèn, m toujou nan aktivite evanjelik. E pandan l nan tout aktivite sa yo, li pa respekte Bondye. Li pa respekte pawòl Bondye. Li pa viv la vie de Dieu. Li pa viv lavi espirityèl, li pa bay prèv rezireksyon espirityèl li. Epi pou moun sa met nan tèt li, l ap wè, je le verrai, lui, tel qu'il est. Oui, dans ta magnificence, je te verrai, divin roi. Yon moun k ap viv jan lide l di l, epi ki l di l ap wè Jezi fas a fas, se yon moun k ap nouri yon fos esperans. Èske n tande sa? Wè Jezi fas a fas, se destinasyon final la, mezanmi. Hein! Jodi a, tout traka n ap bay kò nou, tout sa n ap sibi nan mond sa, tout enjistis n ap sibi, se nan yon sèl bi n ap sibi l. Yon lè nou konnen nou gen pou n soufri, yon lè nou gen pou n wè Jezi Senyè nou fas a fas, se pou li n t ap sibi tout bagay sa yo. E sa k destinasyon final la. Wè Jezi fas a fas, se sa k ap siyen delivrans total nou. Èske w tande? Jodi a nou poko delivre nèt non. Men se wè Jezi fas a fas, se li menm k ap siyen delivrans total nou. Depi yon moun vle wè Jezi tout bon, se pou l kite je l sou Jezi. Ah! E vre, je w pa ka toupatou. Je w pa ka toupatou epi w ap tann Jezi. Yon moun ki gen je l toupatou se yon moun ki distrè. E depi w kite distraksyon pran w, Jezi ap parèt, ou p ap menm wè si l parèt, epi l pral fè wout l ap kite w. Kite je w sou Jezi vle di, tout prensip Jezi ban nou, tout prensip Jezi mete devan nou pou n mache ladan yo, se ladan yo pou n mache menm si sa koute n chè. Se la esperans lan se yon gwo moso nan lavi tout moun ki kwè. Esperans lan vle ke malgre n ap soufri, malgre gen traka, n ap kite je n sou Jezi. Malgre bagay la pa bon pou nou, malgre y ap oprime nou, n ap kite je n sou Jezi. Tout moun ki pèdi espwa yo genyen an, yo p ap gen anvi ankò pou yo kontinye viv. Nou tande sa? Tout moun ki pèdi esperans nan Jezi, yo p ap gen anvi viv, yo p ap gen anvi pou yo kontinye viv. Tandike, yo di esperans fè moun viv. Bon, si esperans fè viv, men esperans k ap fè viv la, se pa yon fos esperans li ye, non. Èske n tande? Esperans ki fè viv la, se pa yon fos esperans, non. Bon, ban m retounen sou pawòl sa a. Si m pran yon machin Okap, m pa ka espere m ap ateri Okay. Èske n tande sa? M pa ka pran yon machin Okap epi pou m atann mwen ke m ap ateri Okay. Bon, sa trè klè. Pa gen diskisyon sou li. Enben, si yon moun pa mete prensip Jezi an aplikasyon, li pa ka met nan tèt li nonplis, l ap wè Jezi fas a fas. Ayayay! Pa gen diskisyon sou sa. Nou pa bezwen diskite a moun. Si w pa met prensip Jezi an aplikasyon, ou pa ka mete nan tèt ou w ap wè Jezi fas a fas. Kèlkeswa nonb dane ke w te gen legliz, kèlkeswa tit ou te gen legliz, si w pa respekte pawòl Bondye, ou pa gen krentif pou Bondye, ou pa gen ega pou Bondye, pa met nan tèt ou w ap wè Jezi fas a fas. Se va trè malere pou yon moun, pandan tout lavi l, li te kwè ke li t ap wè Jezi. Li bay tèt li anpil traka, anpil lapenn, sou pretèks ke l ap wè Jezi. Epi, pou dènye jou a rive, epi l pa jwenn sa l t ap espere a. Ou rann ou kont kijan 5 saj e vyèj fòl yo, ki desepsyon yo te eswiye? Y ap tann epou a, yo kwè y ap wè epou a. Epi nan pepennen, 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 lanp yo pa gen lwil. Nan al flannen al dèyè lwil, li te gentan twò ta, epou a vini, yo pèdi epou a. Yo te wè epou a, men yo te met nan tèt yo y ap wè epou a. Jodi a, an nou pa nouri fos esperans. Esperans nou se nan Jezi li ye. E Jezi mete devan nou prensip pou nou obeyi, prensip pou nou respekte, si nou vle wè l. Se prensip li yo pou nou pa meprize. Se prensip li yo pou nou pa neglije. Se pandan n ap viv lavi nou, pandan n ap tann Jezi, se pou nou bay prèv ke nou se moun ki resisite espirityèlman. Trè enpòtan. Si w pa resisite espirityèlman, ou p ap ka wè Jezi. Poukisa? Paske si yon moun pa gen lespri Jezi nan li, moun sa pa pou Jezi. Ou tande sa? Si w pa gen lespri Jezi sou ou, ou pa pou Jezi. E si w pou Jezi, fò w bay prèv ke w resisite espirityèlman. An nou bay prèv nou se moun ki resisite espirityèlman pou nou ka wè Jezi fas a fas. Bondye beni nou. Amen.